Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Pòtoprens la. Nou di w mèsi ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante an ka ou ou gen dout oubyen w ta renmen klarifye plis bagay. Ebyen jodi a, nou pote kèlke nouvèl pou ou k ap byen tonbe nan zòrèy ou e ou menm tou ou gen lontan w ap tann nouvèl sa yo ki se 5 kesyon nou pral trete avèk ou nan videyo sa. Ok, pa bliye kanal Elèv Guy a Pòtoprens la, li baze sou Ayisyen nan Brezil oubyen Ayisyen ki konte vin viv Brezil. An nou pase nan kesyon yo san nou pa rete. Kilè OIM ap libere dat viza yo? Dezyèm lan, kilè polis federal ap libere sistèm lan pou moun kòmanse fè dokiman alèz? Twazyèm lan, si w Brezil, ou pa gen so, kisa pou fè? E katriyèm lan, pwoblèm sou kazye jidisyè ki pa ka jwenn so legalizasyon nan anbasad la. Epi senkyèm lan, èske m ap toujou fè lis moun regwoupman familyal yo? Avan nou pase nan videyo a pou nou trete tout kesyon sa yo avèk ou, ou menm ki ta renmen konnen, an nou fè sa ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout notifikasyon yo, epi kite yon like pou w kapab ankouraje nou sou travay sa n ap fè a. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Aprè yon chita pale anpil ant gouvènman Brezil lan avèk OIM, ebyen yo pa revoke kontra, ok. Yo pa revoke kontra viza, men dat ki pwobab pou yo kapab kòmanse libere randevou viza yo, li pa lòt ke 7 jiyè 2021. Mwen ta swete w kenbe dat sa nan tèt ou epi ou menm osito ke yo libere l ou menm pou w kapab verifye si nou nan manti ou pa. Men dat yo prevwa libere viza, li pa lòt ke 7 jiyè 2021. Nou konnen ke anpil moun ap tann pou randevou viza sa e sa fè byen lontan. Pa bliye kontra se te 28 desanm jiska 190 jou itil kote jou ferye pa kontwole epi wikenn tou pa kontwole se jou itil. Ebyen k ap abouti jou k ap 7 jiyè 2021 epi se lè sa y ap kòmanse libere pou moun pran randevou viza nan Brezil. Mwen konnen gen anpil dyaspora Etazini ki pral di konsa, a, mwen menm m pap ka al nan pran randevou avèk moun, m ap bezwen yon ajans oubyen m ap bezwen yon moun ki pou fè m jwenn yon viza, m ap peye l tan kòb epi pou m fè l jwenn yon viza. Èske DG Francisco ap kapab? Ebyen mwen pap ka reponn ou aktyèlman la, men jwenn avè m nan kòmantè a pou nou pale plis de sa, ok. An nou pase pou dezyèm kesyon an. Ou menm ki te vin Brezil san so, ou konnen w gen difikilte pou w fè pyès aktyèlman la, ki dat polis federal ap ouvri sistèm lan pou w kòmanse fè dokiman alèz? Nou te bay li nan videyo, jodi a nou jis pase pou nou fè w rapèl la. Ebyen yo te fèmen sistèm lan depi mwad fevriye, ok, se poutèt sa anpil moun ki vini pa ka fè dokiman e moun ki Brezil tou, dokiman yo ekspire, yo oblije ap peye nan lòt vil pou y al fè l, oubyen yo oblije ap peye moun paske se chak mwa polis federal libere yon kantite vag pou al fè pyès. Ebyen apati de 16 septanm 2021, ou p ap bezwen peye pyès moun pou fè dokiman pou ou ankò, sistèm lan ap lib, w ap kapab make yon dat epi yon jou k ap bon pou ou nan polis federal pou leve pyès ou al fè dokiman. Nou chèche enfòmasyon sa yo pou ou nan bòn sous pou nou pote pou ou paske nou konnen ou gen bezwen yo e lè yo tonbe nan zòrèy ou l ap fè kè w kontan anpil. An nou pase nan twazyèm kesyon an. Si w Brezil ou pa gen so kisa pou fè? Nou fè anpil videyo sou sa e jodi a nou fè yon senp rale brèf. Ou menm, nou te ofri w opòtinite ki te antre san so, ou te kapab ale sou fwontyè Guaíra ki nan estado Paraná, ok, ki gen relasyon komèsyal avèk Paraná. Ebyen, kòm yo wè anpil moun ap debake vin pran so, yo te oblije kanpe pwosesis la. Lè w ale, yo pa ba w so ankò, yo jis ba w yon ti papye notifikasyon. Papye sa, si w al nan polis federal avè l, ou kapab jwenn difikilte pou kapab fè pyès ou. Kisa nou fè? Nou antre an kontak avèk kèk avoka ki gen fòmasyon sou imigrasyon, ebyen yo deside ede tout moun ki genyen ti papye yo. Men, nou pa ko abouti konbyen kòb l ap pran. Se poutèt sa nou pa ko bay yon dat epi bay yon jou pou n kòmanse reponn moun ki gen sèl ti papye yo. Mwen gen anpil moun ki ekri m, e anpil moun k ap soufri ki avèk sèl ti papye a. Pa bliye, lè w gen ti papye a, ou ilegal, fòk ou evite fè afwontman avèk lapolis e fòk ou evite fè bri kote w rete a pou yo pa denonse w. Si lapolis vini, y ap tcheke, yo jwenn paspò san so, epi ou pa gen pwotokòl, ou riske pou yo depòte w, fè atansyon. Men, avoka yo konn tout atik pou yo rale, se poutèt sa yo ofri nou èd yo, malgre n ap peye yo, epi yo di y ap fè tout moun sa yo jwenn dokiman. Ou menm tou, nan vil kote w ye, w pa oblije deplase vin jwenn mwen, ebyen tcheke avoka, fè Ayisyen tcheke avoka ki gen fòmasyon nan imigrasyon pou yo kapab fè pwosesis sa pou ou. Katriyèm kesyon, kazye jidisyè ki pa ka jwenn so legalizasyon. Èske moun kazye jidisyè yo kapab jwenn so legalizasyon nan anbasad la aktyèlman la? Fòk mwen di w, depi lè te gen pil pale anpil sou rezo sosyo yo, te gen anpil joure, y ap konvoke OIM nan reyinyon nan gouvènman Brezil la, ebyen pwosesis pou w jwenn so sou kazye jidisyè la pou w legalize l la, li vin on ti jan konplike. Grenn pwoblèm mwen toujou genyen avèk Ayisyen se depi yo depanse yon goud, yo pa ba w lapè. Ebyen fòk mwen di nou, pran pasyans paske kazye jidisyè yo gentan fèt, epi se so osito ke yo fasilite sistèm nan e tankou y ap fè yon refòm anndan anbasad la, epi depi yo kòmanse avèk pwosesis yo, y ap mete so, pa bliye, so a fèt gratis, men pou fè demach pou pyès ou rive anndan, li koute yon ti tchotcho paske nèg ki devan baryè yo, se pa zanmi, fanmi yo ye, se travay y ap travay, yo konn kòman peyi Dayiti fonksyone. Pran pasyans, moun ki te gen kazye jidisyè yo ki pako jwenn so, wi, yo pral mete so sou yo, men fòk ou pran pasyans. E senkyèm kesyon an pou nou tèmine, kisa li di? Lis moun regwoupman familyal ke m te chwazi ede yo, nou pap pran moun ankò ok, lis la gentan fini, moun ou pa bezwen kòmante pou di m ede w fè regwoupman familyal osito viza w libere. Nou gentan gen twòp moun e nou menm tou nou vle gen randevou avèk laverite jis pou nou pa di yon moun men sa w ap bezwen epi nou menm pou nou pa ka gen espas vre pou nou ede tout moun nou te di wi n ap ede ok. Nou kanpe avèk sa ok, nou gen randevou le 7 jiyè la. Osito ke yo libere viza yo, epi m ap tou kòmanse balanse avèk moun mwen te di m ap ede jwenn viza regwoupman familyal yo. Gen yon gwo otorite nan Parana ki te rele nou Ayisyen, ok, li di nou gen yon mesaj k ap fè laviwonn sou rezo yo pou m ta klarifye l. Kisa mesaj la ye? Se Copa Airline, tout moun ki te peye yon biyè davyon ane pase pou mwad me ki pat gentan vwayaje avèk Copa, siman avèk difikilte ke li tap jwenn, ebyen pou mwa sa la ki fèmen 1 an, Copa Airline rele ajans yo li libere kòb kliyan sa yo pou tout kliyan antre an kontak avèk ajans yo pou yal pran kòb yo. Mezanmi m chèche sou entènèt la m pako jwenn okenn nòt. M pa jwenn okenn sit ki bay li. M pa jwenn ni sou sit ofisyèl la, kèlkeswa kote m ale, sèlman mesaj ap sikile. E ou menm tou ki ta renmen konnen, pran pasyans m ap pote l. Paske jan m di w la, kanal sa li travay pou Ayisyen ki Brezil e pou Ayisyen ki konte vin viv Brezil. Sètadi, si ou menm ou Ayiti, se Etazini ou prale, oubyen se Chili ou prale, se Sendomeng, kanal sa sanse pa pou ou. Enfòmasyon ou gen dwa jwenn li, ou transfere l pou yon moun ki Brezil. Beleza? Tout moun ki pral renmen konnen ke si vrèman vre Copa Airline libere kòb la, rete abòne sou kanal la epi m ap fè w konnen. An gwo, se te tout sa yo nou te pote pou ou. Nou te kontan avèk ou. Pa bliye se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. Ou menm ki pako fè sa, pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo enpòtan lè nouvèl yo sòti, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa n ap fè a. Beleza? Tchau!